Jodi a la, nou pral pran ti plezi nou, si ou pa la. Jounen an nan men ou bebe. Ah, sa pi enpòtan. Paske mesye a pa la. Nou pral kraze kay la, sa w wè. Jodi a li n ap pran ti plezi nou anpil. Ah wi. Mesye, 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 fò m rele vwazen an m di l sa. Jodi a cheri, kay la nan men w, kay la pou ou. Vini, kay pou ou cheri. Nou ap pran ti plezi nou vre, mon Dye. Ah. Ye, vwazen, chè sa m ap gade a la, frè m pa ka pa di w li. M ap gade yon aksyon la, si se ou k ap gade l, m kwè ou t ap fè kè menm anbilans m pa t ap gentan rele vin pran w. Ou t ap gentan mouri monchè. Ey, m p ap ka pale twò fò non papa, lè fini tou m pa vle deranje moun yo. Ban m di w, m apèn wè madanm ou antre anndan la, anndan lakay ou ansanm a yon ti granmoun. Menm dan granmoun nan pa gen nan djòl li frè. Fè rapid vin pran bouzen anndan, fè vit, fè vit. Bon, antouka, m lage sa nan men w. Ok, valè. La, jodi a m vin bay dèyè w la, se pandan m nan travay la. Vwazen an rele m di m li wè madanm mwen fèk pase vin lakay la ak yon ti granmoun, se ke m pa konn sa li vin fè. Men e pa bay jodi a, m jwenn plizyè moun ap di m madanm mwen ap twonpe m avè yon moun men m pa ka konn kiyès. Men jodi a, vwazen an rele m, li di m pou m vini, pou m vin kenbe bouzen an. Si m jwenn li anndan avè nèg la, ap po kilòt li senpleman l ap sòti chèf la. Epi, manmzè p ap gen okenn anyen. Bondye fè m ap kenbe l, prèv a la men devan chèf, tout bagay. Non, pa gen pwoblèm. Devwa nou se pou nou pwoteje. Mwen pral pwoteje w. M byen kontan paske ou fè apèl avèk lapolis. Ou pral fè jistis la avèk tèt ou. Non, mwen menm m pa ka ba tèt mwen jistis chèf la. Se pou sa gen lapolis. M pral ba w tout sa ke ou merite anndan an. So m pral pwoteje. Epi. An bon, ok chèf la. Ah, m kenbe w jodi a. Ey, ey, kanpe, kanpe, kanpe. Fòk ou kanpe. Paske si toutfwa w al rele m, se pou m kapab ba w jistis, pa vre? Men. Di tou sa w gen pou di, men ou pa bezwen al ou fòse sou yo. Men non chèf la, se yon bagay yo rele m men m konnen kay la tonbe jodi a, m konn sa manmzè ap fè jodi a. M vin avè w dirèk la pou w wè sa k ap fèt la. M konprann, men desann, kalme, kalme, kalme. Jodi a, jodi a chèf la, manmzè sèl a kilòt li l ap gen pou soti pou li ban m kay la e m vle pou w siyen papye divòs. Pou mwen menm avè manmzè. A kilòt? M kenbe l. Wi, a kilòt w ap soti. Kòman sa? A bon, w pral konnen. E pa chèf la la. Ban m yon ti lapawòl, chèf la. Ban m yon ti lapawòl. Mwen pale, madanm. Di misye konsa. Mwen gen yon demwazèl 18 an. Mande misye kòman inivèsite a fè peye. Ki moun ki peye l? Poze kesyon an. Ki moun ki peye l? Wi. Lajan sa yo jwenn la nan inivèsite a, ki moun ki peye yo? Nan pòch mwen yo soti. Non, non, men nèg la k peye l la. Nèg sa w pran w ap mennen l nan kay mwen an gratis ti cheri, w ap kouche avè l pou granmesi. Kounye a jodi a pandan m vin avè chèf la la, li gentan konn peye inivèsite pou ou? Wi. Mwen menm ki peye. An bon w pral konnen. Bil dlo kouran kiyès ki peye l? Mwen menm. Kouran mwa fevriye a, kiyès moun ki te peye l? Nan ki mwa w ye la? M pa bezwen konn nan ki mwa, m pa bezwen konnen. Tout menm sèvèz pou misye bwè, kleren. Ki moun ki plen frijidè a? Mwen menm. An? Se konsa wap vin fè manti ba chèf la la kounya malgre ou wè chèf la la wap depale. Ou pa gen anyen nan bounda w. Tan pou soti ou menm kap soti sansi. Non chèf la la, chèf la la pou li banm papye, pou li banm papye divòs mwen menm avè w. Chèf la la. M pa gen pwoblèm pou pa itil mwen anyen, m pa gen pwoblèm pou m divòse non, ou pa ka di m pou m soti a kilòt, sa w revyen de mwen. Kilòt ou. Ou pa revyen anyen de men manje ou pa ba l. Epi ou depi w wè makèt se rantre manje ou pa janm konnen kòman l fèt, ou pap travay, epi se k bakòp mwen. Poukisa w pa di m sa? Lè pa gon bagay la pou di m an se poukisa lè m la w pa vin avè l tou? Se kan m pa la ou pran nèg ou w ap mennen l la, ou pran ti granmoun sa k pa menm gen dan nan bouch li a. W ap fè m pase wont devan zanmi m yo. Enben ti granmoun pou m leve ki pou okipe m wi. Si m pa t leve ti granmoun yo, moun t ap wè mal mwen. Atò ta je chèch. I fè pou mwen, e ou k ap soti. Mwen k ap soti? Wi. Enben w pral konnen wi. Tande m, tande m. Mwen m la pou m pwoteje. Ou rele m pou m pwoteje, pa vre? Wi chèf la. E daprè tout sa ke madanm nan fin di la, e m remake ke li gen rezon. Ban m kouvri, Gen rezon, chèf la. Ban m kouvri sitwayen an. Sitwayen an, se li menm ki gen fanm, paske depi yon nèg gen fanm, fòk ou kapab pran swen madanm ou. Ok? Fòk ou pran swen madanm ou, pitit ou. Chèf la, ban m di w yon koze la devan la, chèf la. Ou tande deklarasyon fi a? Peyi m nan p ap janm gen jistis ladan l. Non, se pa sa. Paske si m gen m leve m al chache w lakay mwen pou vin ban m jistis andedan kay mwen, se sa w fè chèf la, peyi m nan e dèyè l ap tounen, p ap janm avanse. Medam nou pa dwe ap soufri. Medam nou pa dwe ap soufri. Yo nan moman sa la, gon nouvo lwa ki vote. Depi yon nèg pa ka pran swen madanm ou, pa ka ba l lajan, ou pa ka pran swen pitit ou, ou pa merite fanm. Epi w fè yon bagay la ki vrèman derespektan, ou pa dwe vin deranje sitwayen an. Se sa, chèf la. Se ou menm k ap bay fi a kay la pou l viv avè sitwayen an. Moun k ap pran swen fi, se li menm ki merite fi. Chèf la, Dakò, chèf la, kòm m t al chache w pou te ban m jistis, se sa w fè, ti granmoun sa nan sa li dwe m. Ou menm tou ou pa t Non, non, ou mèt kanpe. Cheri, vini ban m fout misye deyò. Se vre, m mete m nan lakay mwen an. Yo, ok, yo gen dwa, ok. Yo gen dwa. Soti, ou pa gen dwa nan kay sa. Kanpe, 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 kanpe. Kanpe, y ap fè jistis pou kont yo, paske m la. Sa se ou k t achte sa yo, m ba yo. Pou sa yo m t achte a, m kite yo la. Mete w deyò, kay la pa pou ou ankò. Mwen menm ti granmoun mwen fè m byen. Chèf la, mèsi anpil. Madam, ouvri zye w. Aba pou chak nèg k ap maltrete fanm, ok? Fanm yo merite tout respè ke yo merite, ok? Ou wè sa k rive sè Woj lan, m pa vle l rive w. Chèf la, li p ap rive m, jan m ba w pale. Misye pa pran tout ti lajan ke misye ap ban m pou l mete nan pòch li, epi granmoun mwen menm ap soufri Ayiti pou l ta touye m, sa pa ka fèt. Bay sè Woj la p ap rive m, chèf la. Ou wè ki fanm m ye, chèf la. Mwen menm m ret ak ti granmoun nan. Ou mèt pran nèg ou, epi ou mèt distrait, ok? Mon cheri, kounye a di kay la se pou nou nèt. Mèsi chèf la, wi, kounye a cheri fò l al chache ti rad ou, wi. Wi, m pral gen rad la, kounye a m pa kache ankò cheri.